Bonjou, bonjou, bonswa tout moun k ap gade ti videyo sa. E sa depan de kilè w ap gade l tou. E kèlkeswa peyi ou ye a. E jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou, kote anpil moun konn ap plenyen de entènèt. Pafwa gen yon telefòn yo ki moute a 3G, gen ki moute 4G, gen ki moute ti e, yo pa ka konn kisa pou yo fè. E anplis tou, lè konsa tou, yo konn pa ka menm voye yon mesaj WhatsApp, sitou lè lannuit. Jodi a nou vini avèk yon tutoriel, nou pral montre w kijan ou kapab pase de ti e a LTE, 3G a 4G, de 4G a 4G LTE, ensi de suit. Sa depan de tip telefòn telefòn ou an ye. Pou nou kòmanse, n ap mande ou pou pataje l, eskize, pou pataje l bay yon zanmi w ki gen menm pwoblèm nan tou. Epi, abòne avèk chanèl la, se sa p ap deranje ou, se konsa ou kapab. Se konsa ou kapab ede nou. Se konsa ou kapab ankouraje nou pou nou pote plis lòt bagay pou nou. Epi pa bliye tou peze ti klòch ki make tout la. Pou lè nou lage yon nouvo, ou kapab jwenn li. Pa bliye abòne si telefòn ou an an franse, w ap wè l make s'abonner. Si li an anglè, w ap wè l make subscribe. Pou nou kòmanse, nou prale la. Epi, n ap ekri etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Wè li? Kounye a la, li parèt konsa la. Kisa nou ap fè? Men sa n ap fè. N ap annik, nou prale la. Sou ti ba sa a, fap, nou klike sou li. Kounye a lè nou rive la, men kisa n ap fè. Nou gen, nou wè gen plizyè opsyon ke ou kapab pran. N ale, ou desann, ou desann, ou desann. Kounye a la, si m ta vle, an nou gade byen, nou wè pa m nan li 3G. Kounye a la, mwen menm m di m ap mete pa m nan LTE only. M klike sou li la, fap. Ok, n ap tann. N ap tann, ok. Kounye a pa m nan, ok. Rezo pa m nan yon ti jan desann, li desann, epi apre yon ti tan, w ap wè l monte. Ok, ok, kounye a la, wè li? Li monte LTE. Sa pral depan tou de tip telefòn ki nan men w lan. Pafwa tou, gen telefòn ou gen nan men w, ou mete l sou LTE a, li p ap mache. Men ou ka desann la tou, ou mete l konsa sou li. Epi, w ap wè l monte LTE, toujou de menm. Atansyon! Gen yon lòt ti bagay tou, nou ta renmen ke ou konnen. Sa pral depan de telefòn ki nan men w lan. Gen telefòn ou mete nan, ou gen nan men w, lè w fin mete l sou LTE a, gen yon bagay ou pral fè. Ou p ap ka ni resevwa apèl, ni verifye kont ou. Ok? Se sa sèlman. Ou ka fin mete l sou LTE a, epi lè w al, lè w eseye fè yon apèl, ou wè w pa kapab, ou di kisa k ap fè sa, ki koz, sa ki koz sa, epi ou pote telefòn nan bay yon moun ki pa menm konn anyen menm, al manje kòb ou. Enben, w ap tounen menm kote a. Si w wè w ta fè l konsa, li pa, li pa, ou pa ka fè apèl, enben w ap tounen menm kote a, ou dezaktive l, ou mete l, ou dezaktive LTE only a, ou mete l sou LTE WCDMA. La. Epi w ap ka fè tout bagay. Gen tou, gen tip telefòn tou ki nan men w tou. Se ou desann la. LTE, TD, CDMA. Sa pral depan. Ou kapab chache li, epi w ap jwenn. sa ki konpatib avèk telefòn pa w la. Mèsi pou tout moun ki t ap gade ti videyo sa. Mwen swete ke ou renmen li, mete yon like si w renmen li. Pataje l a yon zanmi w ki gen menm ti pwoblèm nan tou, sitou pou moun Ayiti yo ki toujou ap plenyen pou entènèt yo ki lan. Epi, pa bliye abòne tou pou kapab ankouraje nou fè plis videyo pou nou. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade nou, ke Bondye beni nou.